an, ou ta kenbe yon fanm ki avèk L1000, avèk nenpòt 2 L1000, ok? Kote l ap mete papi cheri pou lòt nèg yo, l ap mete, l ap mete pou chalè, djaz la. Djaz la, ok. Ok, nèg la li menm li kenbe tout sa yo kòm prèv, li jwenn yo kòm agiman, li pa elimine demwazèl la, poutèt li tape l, epi imaj la pran lari, epi tout moun nèt ap konteste, tout moun ap lapide. Kòman zen an ye menm, demwazèl sa èske l vivan, èske l mouri, e pou ki rezon menm li pran vole baton sa? Demwazèl la pa mouri non, demwazèl la vivan wi. Paske demwazèl la li menm pou kont kò l si l vle, li gen pou l fè rezo a rekonèt ke l pa gen anyen, paske demwazèl la pa mouri non. E se byen malere m tande gon pakèt moun sou rezo a m wè k ap pran pawòl sa pou yo ka fè kòb avè l. Ou wè sa m di w la? Men Ayisyen ipokrit. Ayisyen ipokrit. Gade kòman nèg yo ap imilye medam yo nan blende a. Plizyè fwa nan blende lapolis yo. Plizyè fwa lè m di sa, lè medam yo sot nan geto, lapolis vyole yo epi tiye yo. Poukisa k fè moun yo pa pale de sa yo? Demwazèl ki avèk Chalè a, okontrè, Chalè li menm, li fè yon jès ki bèl, ke olye yo felisite sa, yo pito ap kritike l. Sa vle di moun yo e sa yo renmen yo menm. Lè y ap fè moun konnen sa k mal pou yo ka fè kòb, pandan yo menm yo pi mal. Ok, Chalè avèk demwazèl la ap viv nan kay. M pa t konnen vi pèsonèl yo. Men, Chalè eksplike m bagay la de bòn sous, epi m mennen ankèt mwen tou, m vin konn tout reyalite yo tou. Ok malgre gen nonm ki site nan bagay la kote m wè gen k ap fè bòz k ap di m te di pou touye demwazèl la m pa t okouran de relasyon an de bagay sa yo ok sa k vin pase Chalè ak demwazèl la nan kay y ap viv ansanm e gen de ansyen zanmi Chalè ki Èlmil kounya ki ta vle tèt Chalè kòm mizaprim pou Chalè pa ta la ankò demwazèl la Chalè jwenn demwazèl la nan relasyon a toulède nèg sa yo. Chalè tape demwazèl la, men nan tape l sa ka rive, imaj demwazèl la pran rezo, tout moun ap bagay. Men Chalè li menm antanke yon nèg ki pot zam ilegal, Chalè pa tiye demwazèl la. Men kounye a tout moun sa yo k ap pale yo menm. M panse Valdo te siye Jinou. Se te nan lanmou sa te fèt. Nan peyi k pale espanyòl yo tankou Sendomeng, Pòtoriko, e Meksik, tout peyi sa yo toujou gen krim k ap fèt atravè bagay lanmou. M panse se pa premye fwa, kòmsi moun yo fè tankou kòmsi Ayiti ki dwe pi dwat, e Ayiti ki dwe pi ranje. Yo, bon tout moun konnen Chalè a zam ilegal nan men l. Ok, moun sa yo menm k ap pale kounye a, dyaspora yo fistre, gen anpil dyaspora k fistre. Fò nèg yo bay bagay la jan l ye a. Lè nèg yo al Sendomeng a yon 100 dola ameriken, yo kouche fanm yo vle, yo pran pòz letènèl yo. Jodi a la nou menm tou n gen 100 dola ameriken nan geto a. Medam yo vin dèyè l nan geto a pito. Yo pa al pran ti lepè k ap bave sa yo. Kounye a yo fistre epi y ap fè bòz, y ap pale, di demwazèl mouri, bagay, e fanm k ap pran nèg a zam ilegal, se bagay. Valè moun ki pot zam nan peyi an. Valè moun ki pot zam tou nan mond lan. Yo, nenpòt moun ki gen zam ka tiye yon fanm. Pa konn gen polisye k leve yon bon maten l tiye yon fanm. Pa konn gon nèg ki ret Etazini, li tiye madanm li, li tiye pitit li, epi l pran avyon l vin nan peyi a la l vin kache. S on bagay peyi an pa konnen, on bagay moun yo pa konnen. Yo, okontrè, mwen sèl sa m ta vle fè w konnen, avèk tout moun k ap tande emisyon an la, demwazèl la pa mouri, li pa gen anyen. Men m wont pou moun k ap pale yo. Èske ap gen kè Chalè genyen an pou ta kenbe yon fanm ki avèk L1000, avèk nenpòt 2 L1000, ok? Kote l ap mete papi cheri pou lòt nèg yo, l ap mete pou Chalè, djaz la. Djaz la, ok. Ok, nèg la li menm li kenbe tout sa yo kòm prèv, li jwenn yo kòm agiman, li pa elimine demwazèl la, poutèt li tape l, epi imaj la pran lari, epi tout moun nèt ap konteste, tout moun ap lapide. Men konbyen moun nan moun sa yo k ap pale yo menm, k ap jwenn madanm yo ap kouche avèk on moun ki prè pou tiye yo? Epi yo menm y ap bay chans pandan yo gen zam ilegal nan men yo, pandan si yo tiye l, yo tiye l nèt. Si lapolis arete Chalè, y ap arete l pou sa l fè, e pa t ap pou lanmò demwazèl sa yo t ap arete l. Se te pou lanmò demwazèl la, yo pa t ap fè anyen si demwazèl la ta mouri. Sa vle di Chalè pa tiye demwazèl la, se paske l gon kè imen. Men olye kounye a pou yo felisite sa yo pa bezwen konnen, yo foure kwòk dan yo san lave nan pawòl la, san chache enfo, san konn anyen, yo ap kritike. E kriminèl, nèg a zam, tiye bagay, yo m ap toujou di l e m ap redi l. Moun yo ipokrit menn. Moun yo ipokrit. Yo p ap ede peyi a sòti nan sa l ye a. Y ap ede peyi a plonje plis nan kawo. Ok? Demwazèl la pa mouri, li la. M kwè demwazèl la e kay papa l li ye. M pa bezwen idantifye kote papa l rete, ni kote l ye. Men m panse pou moun ki konn demwazèl la, pou zanmi ki konnen l, fò l gentan pale avè yo. Demwazèl la la, l pa gen anyen. Pou moun k ap sal dan yo, k ap pale, k ap vomi, k ap bezwen fè bòz. Gon pakèt nèg ki t ap fè live depi tann dat. Pa t janm gen moun ki moute nan live yo. Yo pran foto demwazèl la, yo poste. Kòm ipokrit. Y ap kontinye sal imaj li. Epi kounye a yo fè tankou se pitye yo pran pou li, se pitye yo pran pou jèn medam nou yo. Manti. Jèn medam nou yo ap mouri lafen la. Kisa nou te mete pou yo kòm dyaspora ki te ka itil yo, ke vin drive yo sèlman, vin bave sou yo, vin imilye yo. Kouche yo pou kòb lekòl menm ke yo nan reto, nou lòt bò, n ap kouche yo pou 100 dola ameriken, 50 dola ameriken. Kisa n te konn fè pou yo kòm byen? Ki fè jodi a nou wè nan yo konsa. Men lapolis ap tiye yo nan tout lari. Zanmi k rayi yo pou lè y ap fè siksè, ap poste foto yo kòm madan nèg a zam. Whatever moun kounye a anndan peyi an, depi yon moun fistre de ou l pran foto, li pibliye l, li di w an afè kriminèl viv ansanm, swa l di w ap travay pou yo, oubyen l di w se madanm yo, oubyen l di. Poukisa dyaspora, poukisa moun k ap pale yo, poukisa yo pa pale de sa yo pito? Yo, jenès la fini menn. M panse granmoun yo te echwe. Jenès la t ap pran desten yo an men. M wè pwòp anpe nan jenès la poutèt yo wè yo pa la. Yo nan yon lòt peyi, yo bave, yo bave, yo bave, yo bave sou sa k la k ap soufri yo. Sispann! Kote peyi a prale a la, nou di nou p ap dyaloge a nèg a zam. Bon ki mele bouda yon moun yon nèg a zam te tiye yon moun sa sa te regade nou. Bon nou p ap dyaloge avè yo, nou kite yo pou yo vin pi kriminèl epi n ap vomi sou rèv yo. Antoulèka demwazèl la la. Demwazèl la la, e sa m te vle konfime peyi a, l pa gen anyen. E, bon, Jeff, èske ou kapab, ou an mezi ou ta ba nou non enmi chalè yo ke demwazèl sa li menm li gen relasyon avèk yo? Non, tande, non emisyon, e m panse gen moun deja k ap tande m la k ap konn non yo. M pa bezwen ale repete non nèg yo, paske e mwen menm, e pa mwen ki gen pwoblèm pèsonèl avè yo, ou la, ou konnen m pa ka ap idantifye tout sa k te pase yo, sof ke m la, m vini pou m eklèsi moun k ap pale, k ap pran foto demwazèl la, k ap poste l, k ap fè live sou li pou moun ka moute nan live yo, y ap pale anpil, m just m vin la pou m di demwazèl la pa mouri. Se 2 moun ki te ansanm, yo t ap viv nan menm kay, Chalè kenbe dam nan nan afè pa bon, li tape l, imaj la pran lari, epi sa ka rive jan l t ap ba l kou yo, kou yo te yon ti jan dwòl men li menm, li te an kòlè. Bon pou mwen menm, lè m vin retwouve sa k pase a, m di Chalè mèsi, paske m pa t jwenn demwazèl la mouri, se kou l te ba li, epi demwazèl la li menm, m fè l antre kay paran l, epi tout bagay fini. Men kòm. Sa vle di pou moun k ap pale yo, yo pa t konn anyen, yo jis ap vomi. E, men pa rapò avèk volim baton sa demwazèl sa pran, se yon demwazèl ki ta sipoze al lopital, men èske anndan nan Kanaran l ap jwenn ase swen ke l bezwen pou li pa ta fè yon kansè, pou. Non, demwazèl la pa anndan Kanaran. Demwazèl la te mache nòmalman, e li pa t tèlman grav tou, li te leve mache, nòmal, pale. Demwazèl m kwè demwazèl sa gentan nan tout aktivite l. Li pa anndan Kanaran, l al jwenn paran l, m di w m pa ka idantifye ki bò papa l rete, ok, paske e sou rezo m ap pale la, sa vle di men l al jwenn paran l, nòmal men e pa Kanaran l ye. Ok, m konprann. Bon, gen de kesyon m pa menm bezwen poze w paske se kesyon ki gen rapò avèk chalè, men e ki gen a wè avèk e batay ki gen anba nan Laplèn, èske batay la fon kanpe? Bon, batay la fon kanpe pou akoz popilasyon an tou. Ok, paske tout moun konnen m se yon moun ki toujou sansib pou moun k ap soufri. E batay la kòmsi l te fèt, se yon batay ki te fèt pou enterè popilasyon an, men bò kote pa nou, lè kout zam yo ap tire, li vin devni kont popilasyon an. Paske poukisa batay la te fèt, se akoz de kamyon k ap pèdi, yon seri de bagay, m panse peyi a konn sa deja, e gen anpil moun ki viktim de sa sou wout lan. Men lè nou desann, kòmsi nan altèkasyon avèk lòt frè yo pa t vle konprann, kòmsi se kout zam ki te tire, menm popilasyon an ankò kounye a, paske popilasyon li menm li pa sèlman ap pase, gen ladan yo ki abite nan milye a. Menm popilasyon kounye a ki abite nan milye a, vin ap viktim de kout zam otomatik nou yo. Se yo ki te vin ap dòmi bò 3 men yon seri de kote. M kwè jan peyi a ap plonje la, nou pa ka tanzantan pou yon gwoup moun ap kite zòn yo, pral oblije al nan lari, ap fè bri, fè bagay, epi pa gen anyen serye leta pral ba yo, kounye a se zam yo pral bay pi fò nan nèg yo, pou yo fè brigad, fè yon seri de bagay. Toujou bandi pi rèd, menm jan brigad Akayè a, jodi a met pòs peyaj li, epi nèg yo ap goumen antre yo a zam ilegal, peyi a poko janm ka debrale sa.